bèl ti vizaj, bèl ti kepi w nan tèt ou. Ah, depi m maten m ap pase twal mouye, m ap pwòpte, m ap siye, m pa ankenn bèl. Voye. Oui, j'ai beaucoup maigri paske mwen nan yon ti dayèt, m ap pran te, m ap pran anpil bagay ki pou kase m paske m bezwen tounen nan gwosè nòmal mwen. Pwoblèm ki genyen an, ou gwo, yo rele w gwo bout rasi. M sonje yo te konn met foto m sou Facebook. Woy, bouda l pandje, men gwosè bout vant li, ren l twò gwo, bouda l twò gwo, senti l twò gwo, se te yon pwoblèm. Kounye a m ap kase, apre m fin fè pitit mwen, pitit mwen pral gen 1 an la. M ap kase, kounye a sa l gen, èske l malad? Non cheri, m pa malad, gras a Dye. Bondye ban m sante, l ban m fòs, li ban m kouraj. Mwen la nan biznis mwen. M ap travay. Non cheri, m pa malad bebe. Epi m pa gen mekòp, m pa gen anyen, jan w wè ti figi m nan e konsa l ye. Ok? So pou te wè m pa malad, fò w te wè m t on lòt jan, but mwen menm se konsa. I don't know non, Yasmine Child. Papi, ou pa sign in mwen non bebe. Talè cheri, telefòn sa m ap eseye. Ok. Dakò papi, wa rele m sou telefòn biznis mwen, ok mon amour. Alright babe. Love you. Ou pa grangou? Love you too. Non papi, m pa grangou. Ou te voye manje mwen talè a baby, m gentan manje. Kite m pral panse m grangou la ankò. Ebyen ok. Lè m grangou, m ka gentan ale distans pou m grangou. Dakò baby. Ok baby. Ok. Fanm kouraj, mèsi. Nan mond sa ou pa ka pa gen kouraj paske pèsekisyon vin sou tout fòm, pèsekisyon vin tout jan. Hello Katy Exantus mon amour, pèsekisyon vin tout jan. Menm lè w ap chache pou viv yon lòt jan, menm lè w ap chache pou chanje, menm lè w ap chache pou adapte w avèk tout moun, moun ap toujou gon moun k ap eseye raple w le pase, k ap eseye rale w pou vin fè yon goumen avè l, rale w pou vin nan yon batay ansanm avèk li. But mwen fokis, mwen motive pou 2025 lan se dènye ane pou nonm nan yon seri de bagay, pou nonm nan yon seri de pale anpil, pou m gen pwoblèm avèk moun. Ok, pou m nan pale anpil avèk moun, pou m gen, sa fè m mande tout moun k ap sipòte Blondedy yo. Altagracia mon amour. E sa fè m mande tout fanatik Blondedy, sitou moun k ap sipòte Blondedy yo, silteplè, ban m yon ti break, ban m yon ti poz, ou konprann? Paske se pa fokis sou tout bagay moun fè, pa bay, tout moun pa bezwen reyaksyon nou, ok? Tout moun pa bezwen reyaksyon nou. Of course, gen moun k ap toujou bezwen reyaksyon nou, gen moun k ap toujou bezwen pou nou reyaji, gen moun k ap toujou bezwen pou nou bay repons, gen moun k ap toujou bezwen pou yo konn avi nou, but ede m viv an pè. Sèl sa ke mwen te ka mande. Paske m wè ke pa gon fason, pa gon mwayen. Maxime Carole mon amour, m wè pa gon mwayen, pa gon fason kòmsi pou yon moun chanje mode de vie ou, pou yon moun chanje jan ke w ap viv, pou yon moun chanje bagay sa, paske ou mèt fè respè w, non w ap toujou ap site, ou mèt fè respè w, moun ap toujou pale de ou. Mwen menm m ap fokis sou sa pou 2025 lan. M konnen kòmansman 2025 lan ka pran m, kontinye pran m ladan l, ok? Paske gen anpil bagay ki pou rantre an òd anvan ke mwen jwenn sa ke m ap chache a, ok? But pou fen dane 2025 lan, pou l pa pran m ladan, m pa vle l pran m ladan ditou. Paske bagay sa yo, m fini avèk yo, ok?